lakay ou. So, li rive fè midi. Jodi a m kwè se 30 out 2024. M salye chak grenn Ayisyen. Mwen ta renmen nou konprann sa k ap pase. Jodi a, m ap pale espesyalman ansanm avèk yon frè m, yon zanmi m. M ap pale ansanm avèk Onorab Fantom Tapajè. Frè, jodi a m vle pale avèk ou, se paske m konnen se frè m ou ye. M konnen menm jan lè w pale avè m, m tande w. So, si m pa t konn aplike prensip ou, jodi an sa m ye a la, m pa t ap sa m ye a. Paske sa ke m toujou di, toujou di sa m ye ou kontribye ladan l. Paske prensip te ret prensip. Nan lavi, tout moun k ap batay, y ap batay pou yon rezon, pou yon bi byen detèmine. Yèreswa m pran san m, m pran san m, m pran tan m pou m ap tande Mèdès k ap pale. M kwè pwojè ou menm a Mèdès lan se t on bèl pwojè, FM nan. Se t on bèl pwojè paske se de rapè ki gen challenge, se de atis ki kwè nan tèt yo, se de rapè ki goumen pou mouvman an. Ok. So, Mèdès se nou, Fantom. M kwè w konn sa. Mèdès se frè nou. Mèdès sanble avè nou. Mèdès se ti nèg geto menm jan avè nou. Mèdès lite anpil menm jan avè nou. Menm jan w se yon gran, ou batay anpil, ou lite anpil, ou pran anpil soufrans. Lapolis ba w anpil kou. Yo maltrete w anpil pou mouvman an. Men si ke tout sa yo pase, jounen jodi an, ki vin ba nou Fantom ke nou jwenn jodi an. Se menm jan pou Mèdès. Se tout kama l, tout sa l pase nan vi l, tout soufrans, kalamite, jodi an li vin ba l Mèdès. Menm jan pou mwen menm Katchapika, anperè van vante van. Se tout sa ke m fin pase nan vi m, tout kama, imilyasyon, soufrans, jodi a m kanpe an van vante van. Mwen ta renmen di de mo nan bagay sa. E m p ap di, m p ap pale sou li ankò. Paske granmoun granmoun, timoun timoun. E depi moun nan travay, frè m, fò l touche. Paske depi gen dil, dil vle di yon pakèt bann bagay. Dil se pa lè w ap pase kokayin. Dil se pa lè ke w ap pase zam. Tout sa yon nèg, yon moun asepte fè ansanm avèk ou, li gen apati de lajan ladan l, li se dil. Paske lajan se san. Ak lajan, pa gen okenn moun nan mond lan ki ka sèvi. Paske lajan se premye mond envizib ki domine lemond antye. Fòk gen lajan pou moun sèvi. Daniel Darius, a e fou san k ap pale avè w wi men. E fò k ap pale avè w wi. A e Katchapika, van vante van k ap pale avè w freo. Aparisyon m te fè avè w nan mizik, li pa t Katchapika van vante van. Li se Katchapika toufè a. Ou se Fantom tapajè a. Sonje? Katchapika, ak nèg kòvè a. Eklate, eklate, eklate tout tanbi w. Si w kwè m manti, al mande tapajè a. Ou tande frè m? Mwen vle w pou pran san w e pou pran tan w pou resezi w, pou konprann zanmi w, pou konprann frè w k ap pale avè w. Mèdès se nou, nou se Mèdès. Fantom se nou, nou se Fantom. Fantom se Mèdès, Mèdès se Fantom. Paske nou se frè. Nou se pitit sòyèt ki sòti menm kote. Nou batay pou yon mouvman, pou menm bi, pou menm detèminasyon. An nou youn pa manje rezon lòt. M pa ta renmen lanati kont ou menn. E m pa ta renmen lanati kont Mèdès tou. M pa di se ou ki antò. M pa di se Mèdès ki antò. Men yon sèl bagay, mesye sa ki dèyè do m nan, se van vante van. Se van vante van. Mwen m chwazi mete l dèyè do m. Paske mwen vle fè yon pale ak zanmi m yo. M vle tankou pou nou retounen tankou de bon patnè ankò, pou nou youn pa gen rankin pou lòt. Sa k te gentan pase nan Carimi, l fèt nan Carimi. Nou rapè nou ye, man. Rapè vle di gangster, man. On rapè vle di yon nèg ki kwè, ki gen kwayans, menm si l pa ka manje. Se menm jan ak ougan makout lan, ougan asogwe a. Nan makousin yo di gangan, nan asogwe yo di ougan. Nou menm anperè ougan, nou kwè n gon kwayans, paske n se pitit Lafrik Ginen, menm si ke n ap soufri, n ap pase mizè, yon jou tankou jodi an, n ap libere. Yo frè m, libere Mèdès man. Fantom Tapajè, Daniel Darius, libere Mèdès. Si Mèdès fè on goud, li merite on goud, ba l on goud la. Si Mèdès fè 10 goud, li merite 10 goud, ba l 10 goud la. Konsa tou si l fè 100 000, 200 000 dola ansanm avè w, ba li l. Lè sa w ap pi gran. M pa antre nan pawòl ou, m pa t konn di lwa Mèdès, men m fè w yon rezon. Daprè sa m fin tande, e daprè sa ke mwen analize. Ou se zanmi m, ou se frè m. M ka pote yon mesaj pou ou. Si w vle pran l, ou pran l. Men si w pa vle pran l tou, sa se ou. Se menm jan a Mèdès. Si Mèdès pa t gen dil avè w, ou pa dwe Mèdès. Si li pa t gon akò l te siyen ansanm avèk ou ke n ap fè FM album, pou tanpri men jan bagay yo ap sòti, men jan bagay yo ap sòti, w ap ban m tèl, w ap ban m tèl, ou pa dwe l. Men si w te rekonèt ke ak konsyans pa w, ou menm nou te chita ak Mèdès, ou menm a Mèdès te chita, nou siyen yon akò ke Mèdès ap jwenn tan tan, libere l tan pa l la. Epi zanmi an kontinye menn, nou se yon sèl menn. M sonje lè m ap fèk fè premye album mwen Amon E. Ou se nèg ki te ban m anpil konsèy, lè sa m antre nan rap kreyòl a 1 milyon dola. Ou sonje? M antre nan rap kreyòl a 1 milyon dola. Bout ti gason, jèn ti gason fèk antre Ayiti. Ou se premye nèg ki te voye rele m. E m ap fè pa fristre avèk ou. Pa fristre se yon mizik ki te fè chemen l. Men l te ka fè plis toujou. Ou konprann? Men frè, m te reyisi album nan Amon E. Paske m te gen lajan. Paske m te gen kòb nan men m alepòk. Se sa k fè nan rap kreyòl, m toujou fyè paske se pa nèg ki fè m rapè. Se lajan nan pòch mwen ki te fè m atis. Lè w te featuring avè m, Fantom Tapajè, ou pa t pran yon goud nan men m. Ou te featuring avè m avèk kè w, ak lanmou. Lè sa a mouvman an potko gen tout pwoblèm sa yo ladan l. M sonje lè m rele Mèdès bò nevè, lè m ap fè Amon E remix, Airmix te fè refè bix lan, beat lan, pase Airmix te renmen beat Amon E an, te renmen tit lan. Li refè beat lan, li di m w ap chwazi 3 atis. M ap di rest in peace a Darson ki mouri, ki te sou beat remix Amon E an. Darson, rest in peace frè m. M chwazi Darson, nou Airmix bay Darson, e mwen te chwazi Mèdès ak PJ. Lè m rele Mèdès, Mèdès di Katchapika, e sa Katchapika, li rele Katchapika, di yo, gran frè a gen la, ou konnen album mwen pral sòti men. Mwen gen Fantom m pa fristre sou li, m gen E-Mac, m gen J-Will, m gen G-Mano, m gen yon pakèt bann lòt atis ki sou album nan, m gen Yakuza, Bèlè Massif, m gen Daddy Craze, Bèlè Massif, m gen yon pakèt bann nèg ki te sou album nan. Kounye a m di, ou konnen ke. Kounye a la, lè m rele Mèdès, Mèdès di, a Katchapika pa gen pwoblèm monchè. Premye album mwen Amon E. Yo wè, men ni wè l, men ni. Wè men ni. Premye mizik ki te sou li, Fantom Tapajè. Ki se pa fristre. Dezyèm mizik se Se mwen ta renmen konnen ki featuring avèk Don Dodo. Twazyèm mizik lan, e se tit mizik lan se Amon X, se remix lan ki gen PJ, ki gen Mèdès. E gen Rest in Peace a Darson. Lè a m rele Mèdès, Mèdès vini. Ou konn sa k bèl nan fim nan? Lè m rele PJ, PJ di m wi l ap vini. Pandan PJ ap fè vès pa l la, Amon E, Amon E, nègè, Amon E, nèg yo pase lakay la, yo kite mwen an. Yo rele PJ, nèg yo kase kay PJ. Yo vòlè tout bagay kay PJ. Yo kite PJ tankou son gaz ki nan 7 up. Katriyèm nan se Wè Mazozèt, ki gen E Mike J-Will and Katchapika. Senkyèm nan se Hustler, ok, ki gen ba Levi's. Antou ki gen 12 mizik sou li, wè l. Wè l monte nou men li. Wè, premye mizik m rekòde l nan Fantom Tapajè. Rès, gen Gode KMX, gen Biaby, wè, mwen m toujou gen sibik tou nèf. A di mwen tounen an kreyòl tou an granmoun, wè. Wè, men ni sa, wè, e pa fake. Mwen tounen an kreyòl tou an granmoun, men ni. Orijinal sezi. E pa kado nèg te fè m kado, wè, men ni. Manadjè a rele w Miss Carole, tifi pastè a. Respè pou li, wè l. Gade byen. Hein? Kounye a la, m fè a, ou konnen, e konsa bagay yo fèt, men frè a e frè nou li ye, m Fantom. Ou se frè nou, ou se gran frè nou. Men frè a e frè nou, a e orijinal frè nou. A pa kout pitit. Mèdès pa kout pitit, Mèdès pa pitit deyò. Mèdès se pitit anndan li. Yo, Mèdès fè 1 dola, ba l dola. Li fè 10 goud, ba l 10 goud. Konsa tou, si l fè 100 000 dola, li fè 200 000 dola avè w, yo, bro. What it is, bro? Ain't nothing gonna change, man. You still gonna be stay Fantom. Nothing gonna change, Tapajè. Ou mèt kwè freo. Pa gen ki pral sot sou ou, pa gen ki pral chanje w. W ap toujou rete Fantom, Tapajè. Biznis ret biznis, dil rete dil. Konsa tou, si l pa t gen dil avè w, l pa t gen kontra avè w, ou pa dwe Mèdès non. Ou pa dwe l. Men sonje, se zanmi w, se frè w. Tande m, ou toujou renmen wè moun ki bèl bò kote w. Ou toujou renmen wè moun pwogrese bò kote w. Men, pwouve l men. Pwouve lanati l men. Zanmi w ap pale avè w katchapika men. Van vante van men. Se van vante van, se van, se mwen k van vante van men. Mwen t kwè m. Li fè 10 goud avè w, ba l 10 goud la. Men Bondye ap ba w plis pase sa. Grann Sent Àn Charite ap ba w plis pase sa. Larèn Èzili ap ba w plis pase sa. Sa. Grann Sent Àn Charite. 37 43 43 32. M ap fè tout moun konnen 11 septanm 2024 ap fèt mwen. 41 an rezistans, 41 an soufrans, kalamite, konbatan. Ou menm ki ta renmen bay patisipasyon pa w, 37 43 43 32. 37 43 43 32, 32 01 91 57. Mwen se Katia Plika. Se van vante van. Ayiti bèl peyi move dirijan. Nèg yo mechan. Viv libète aba esklavaj..